Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Lanmou pa ka mouri. Non, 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 lanmou pa ka mouri paske nou te vin jwenn lanmou la, n ap mouri, n ap kite lanmou la. Jodi a ankò, nou tounen avèk yon bèl, bèl, bèl videyo pou ou ki se wòl manman. Ki wòl manman nan sosyete a? Nou konnen ke mwa sa, se mwa ke yo onore tout manman, vrè ke yn maman sa se fèt chak jou, paske pa gen ankenn moun ki ka konpare avèk èt sa ki se yon manman. Yon manman fete chak jou, se vrè ke ok, yo chwazi yon dat pou kapab e selebre tout manman yo, men ou dwe konnen ke yon manman dwe fete chak jou, se pa sèlman lè fèt manman pou ap fè sanblan achte ti kado pandan ke w te fè anpil tout lòt jou yo, pa respekte manman w, w ap pale avè l jan w vle, w ap di l sa w vle, epi lè fèt manman ap fè foto poste, ban m fèt manman, ban m fèt manman, poutan se sèlman ti grenn jou a nou fete l. Nou pral di anpil koze, n ap pran poz, n ap tounen. Yon manman pote pitit li 9 mwa nan vant, 3 zan sou bra l e nan kè l pandan tout lavi l. Ki wol yon manman nan sosyete a? Ki wol yon manman? Une bonne maman, une vraie maman. Ki wol li? Yon manman dwe souri menm lè li tris. Yon manman dwe konsole pitit li menm lè se li menm ki bezwen konsolasyon. Yon manman dwe fòt menm lè li santi li nan moman feblès li, menm lè fòs li rive nan bout li. Yon manman dwe ri menm lè li anvi kriye. Yon manman dwe toujou la pou pitit li, li dwe toujou prèt pou pitit li, menm lè li malad. E yon manman dwe travay menm lè li fatige pou okipe pitit li. Jodi a, n ap voye yon gwo kout tonton chapo ba pou tout fanm vanyan k ap jwe wol manman ak papa alafwa nan sosyete a. Moun sa yo dwe respekte. Moun sa yo dwe admire. Si w se yon timoun, ou pa gen papa ou gen sèlman manman ki te leve w, non, ou dwe wè sa gran, ou dwe wè sa wo, ou dwe respekte fanm vanyan sa e ou dwe admire l chak jou, men se pa sèlman ti grenn jou yo selebre fèt manman an. Nou p ap di plis, nou konn sa l ye deja. Yon manman dwe respekte, yon manman dwe eme pa pitit li, yon pitit dwe renmen manman l, yon pitit dwe fyè de manman l, paske pa gen okenn moun ki ka ranplase èt chè sa, èt sansib sa ki se manman. N ap kanpe la pou jodi a. M ap di w mèsi paske w te pran tan pou te gade videyo a. Pa bliye abone, like, share, kite yon kòmantè pou kapab ankouraje nou. Epi n ap di w babay, a la pwochèn!